Oh, bro, ou sonje m, man? Nou koze, boss. Kòman nèg ye la? Nou la, nou koze. Kot lòt mesye yo? Tout mesye yo k avè w la? Yo menm, boss la. Ah, ok, ok. M pral fè yon ti pale a mesye yo la. Ki dènye fwa w sonje m te la? Ah, tout. Dènye fwa w te la, boss, m avè m te se machin w pou boss, m Ah, ou sonje m vre. M ap wè si w sonje m. Ki dènye aktivite n te fè ansanm la, si w sonje m vre? Dènye aktivite a, boss la. Mwen m pa te fin jwenn tout, m pa t fin swiv tout aktivite yo. Menm lè m te fin fè cheve m nan, m te tou desann. Ah, bon, ou sonje ou te fè cheve w kanmenm? Wi. Ah bon, ou sonje m vrèman, si w sonje ou te fè cheve w. Kòman w ye, man? M anfòm, boss la. Tout bagay anfòm? Wi, gras Bondye. Ya. Mesye, nou anfòm? Ya, boss la. Ah, bon bagay, bon bagay. Monchè, gon ti jèn m te rankontre la dènyèman. M pa konn si w konn misye trè byen. Donk, misye la? Patnè m t ap manje avè l la nan kwen an la. Anben, misye pa la non, bòs la. Misye te la. M pa konnen tou si li gentan ale Sendomeng tou, paske nèg sa yo, li ka di li prale jodi a, li ka pa ale. Ou konprann sa m di w la, paske li te di m maten li prale, mwen avèk li ta prale. Mwen dòmi pote m ale, paske mwen menm m te nan lari a tout lannwit yè swa. Ok, ok. Sa vle di misye toujou fè va et vient ale Sendomeng? Tout nèg lari nèt toujou fè va et vient. E pa tout nèg ki renmen vi Sen. Men majorite nèg toujou ale? Majorite, e pa tout nèg ki renmen vi Sendomeng lan. Ou pa konn Sendomeng? Enben nou pral fè yon ti pale. Talè lè ou konn ale tou ou menm? Mwen menm wi. Ah bon? Lè n ale konsa, sa n al fè Sendomeng bagay sa yo? Nou mennen vi a, pa di m ou konn pale espanyòl la non. M pa twò bon, m ka degaje. Ou ka degaje w? E gon papa k pote bagay pou nou. A di lè w Sendomeng tou, nan ki vil w ale? Santiago? Ki kote? Santiago, Sossoua, kapital. Ah, ok, ok. Monte Cristo. Ah, ok, ok. Lè w Sendomeng konsa, nan ki zòn ou di w ale? M ale Sossoua, Santiago, kapital, Mao. Epi m ale Monte Cristo. Oh, ebyen ou konn zòn nan anpil monchè, anpil vil w ap pale m de yo la. Wi, bòs la. Men kounye a, pa rapò ak pwoblèm imigrasyon kounye a, kòman w bouje? Èske pwoblèm sa a pa poze pou nou? Kòman w move? Pou tèt pa m, gras Bondye lè m ap fè wout la, m toujou rive an byen, Bondye toujou pwoteje. San difikilte. San difikilte. Dèfwa tou, m konn ap monte dèfwa y ap ban m difikilte, men m reyisi kanmenm. Imigrasyon? Wi. Ok, èske se nan transpò an komen w ale oubyen w fè kòb ou, moute moto, kòman w bouje? A pye. A pye, ou fè street yo? Fè street la a pye. M mèt fè 3, 4 jou dòmi nan wout la, lapli ap mouye m. Kanmenm, kanmenm, Bondye ap fè m reyisi. Ah, ben ok. Lè konsa, nou plizyè k konn nan wout la? Dèfwa nou konn plizyè, dèfwa nou konn yon sèl. Ah, dèfwa nou konn plizyè, Nou konn plizyè. Non, dèfwa lè nou kwaze Wanament, nou tou pran wout la. Men dèfwa, si m pa jwenn moun, mwen m pran wout an m pou kò m. M mache. Bon, konn 2 zè di maten, m ap mache anba bra pou kò m. Ah, ok, ok. Lapli ap mouye m pa. Bon, raple nou non ankò. Kòman w te di m ou rele ankò? M rele Andy Delma. Andy? Delma. Ah, ok, ok. Andy, pa egzanp, ann dakò kòmsi m ta di w ou nan pratik, kòmsi lari a, jan moun yo rele la, ou se nèg lari, pa vre? Donk kounye a, lè w rive Sendomeng, ki vi ou mennen, pa egzanp? Mwen menm, vi m mennen, pa egzanp, dèfwa m konn jwenn ti travay. Menm vi m ap mennen Okap la, se li m mennen Sendomeng. Men pale de vi Okap la la, pale de vi Okap la. Kòman w bouje, kòman w viv? Vi Okap la la, jan ti patnè la yo viv la. Nou lave machin an nou, siye machin an nou, nou pa nan manyen sa k pa pou nou bay. Nou fè afè an nou bon sans granmay pou n antre kòb. Yeah, enteresan. Kounye a, lè n fè kòb la konsa, nou achte manje, nou òganize, nou achte rad pou n mete. Pou n mete tout bagay bòs la. Men kote n dòmi? Kote n dòmi, mesye? Nou menm, nou menm, gen nan nou, gen sa k dòmi nan lari, gen sa k dòmi nan kay. Tankou nèg la lari a, l ap fè li pa may, li ka lage kò li la. Men nou pa pè, kòmsi pa rapò ak ensekirite, byen ke zòn nan la diferan de lòt kote, Pòtoprens anpil lòt kote, men nou pa pè, kòmsi nou pa konn jwenn menas, ni nou konn jwenn moun fè vyolans sou nou nan lari, nou pa janm jwenn sa? Depi lè m ap. Bon blòk konn ap lage sou kwen nou. Men kote ou te fè yon kout blòk wi. Ki moun? Èske nou te idantifye moun nan? Hein? Nou te idantifye moun nan? Oh, bon moun ki te ban m kout blòk la, li la toujou. Ah bon? Poukisa? Annik w ap dòmi epi w leve. Bon, menm nèg, menm frè w k ap dòmi menm kote avè l. Bro, vin non, vin non, vin fè yon ti pale avè nou. Ban, omwen, ou mèt kanpe la tou, gen de bagay ou ka ajoute. Ou di ou menm ou konn viktim nan lari a? Wi, plizyè fwa mwen viktim, men si frè m viktim, sè ke se mwen ki viktim. Yeah, yeah, Ou pa konprann non. Monchè, mwen nan lari a, sa fè yon bon ti tan. Wi, m te rive jwenn yon sant m rantre. Monchè, m panse, m panse. Nan ki sant ou te ye avan? Nan Sweet Hearts. Sweet Hearts, ki kote l ye? Sweet Hearts, li vle di kè pou lari a. Oh, ok, kè pou lari a. Wi. Kounya la, mwen m te jwenn Sweet Hearts la, m rantre ladan, m panse, ta bay fon bagay. Al pran manje nou, n ap tann ou, al pran manje, n ap tann ou. M panse ta bay fon bagay pou timoun lari yo, m te mete espwa m sou li, m panse li t ap la pou tout tan, pou te ede timoun lari yo. Oh, ok, li gentan fèmen. E poutan, sa m te panse a, e a sa. Sa w te panse? Li fin fè pli kòbèy, bon, li lage nou nan lari a ankò. Wi, m panse se yon òganizasyon ki t ap la pou tout tan, ki t ap gen yon nouvèl jenerasyon. Konbyen tan w te fè avè l? Konbyen tan w te fè avè l? Monchè, li la depi an 2010. Depi 2010 ou avè yo? Non, mwen m la avè yo depi an 2013. Oh, 2013. Kounye a, kilè w vin kite yo, ou vin nan lari a ankò? Monchè, yo fèmen tout pwogram nèt, yo fèmen tout sant. Kisa yo te konn ba w asistans, ba w manje, lekòl, tou e tou? Wi, tout sa, tout sa nèt yo te konn fè. M pa konn sa k pase blan an, li fèmen tout pwogram nèt epi tout timoun nan lari. Oh, se etranje ki te mèt li? Wi. Tout timoun nan lari? Wi. A di w gen anpil nèg ki t avè w la nan sant lan la? Tout nèg sa yo Ou te ladann tou? te pase, wi. Oh, gade yon koze. Men kòman nou bouje? Pale m de vi lari a menm. Kòman nou òganize nou? Monchè, de lari a, tout sa k pase ki mal nan lari a, ou konnen se nou yo toujou di. Paske se nou ki nan lari a. Pa gen rele, pa gen reponn. Wi. Monchè, nan lari a, gen de lè nou toujou, gen kèk pafwa nou toujou byen manje, nou toujou byen pase. Lè nou jwenn bon samariten mete nan men nou. Wi. Gen de pafwa tou nou mal pase, lari a blanch, nou pa jwenn anyen. Se tankou ou menm ki gen bon kè, bon pwochen, ki toujou vin fè ti separasyon pou nou, fè ti cheva nou, ki toujou mete nou yon jan, konfòme nou, fè ti pale avè nou pou nou pa dekouraje, pou nou pa fè sa k mal. Wi. Men apre sa m te ka di w Okap la la, Okap la la yo pa ba nou valè. Se lòt moun ki soti byen lwen, dyaspora, wi, ki toujou ba nou valè, pale avè nou. Wi. Men m te ka di w, bòs la, mwen sa m te ka renmen pou nèg lari sa yo, se gen yon kote, se gen yon lokal, wi, pou yo fè pwòpte ak kò a yo, pou yo gen yon kote yo pase, yo manje. Nou bezwen ankadreman, nou bezwen ankadreman. Wi, nou bezwen ankadreman, Men kounye a, èske nou pa gon pa, èske se nèg Okap, pa egzanp? Ou se nèg zòn nan? Mwen m se ti, m te ka di w mwen m se timoun Okap, paske depi m timoun m konnen m nan Okap, m lòt bò pon. Wi, men m te viv, papa m te vin chache m tou Pòtoprens. Wi, jan m wè Pòtoprens ye a tou. Epi ou oblije retounen ankò? M te vin tounen. Epi m jwenn Sweet Arts la m rantre lè m te soti Pòtoprens. Monchè, bagay yo pa fasil menm. Wi, blan te vin ba nou bèl espwa, bèl bagay, wi. Nou te gentan jwenn bon ankadreman, ou te gen kòmanse al lekòl. Nan ki klas ou te rive? Mwen te rive nan senkyèm ane an. Oh, nan senkyèm ane, ah, ou t ap byen bouje, monchè, ou t ap byen evolye. Men kote papa w, manman w, fanmi w? A di ou pa gen koneksyon a moun sa yo menm, ou pa gen kontwòl yo menm? Mwen depi m piti m pa rekonèt manman m, yo di li mouri. Men papa w te konn papa w, men papa m se jis aprè li te vini, yo di se misye ki papa m, epi m dakò, epi l al avè m Pòtoprens. Pandan l al avè m Pòtoprens tou, men li te vini tou malad, bouton sou li, yo te bay pyès nan travay. Ok, ok. Kounye a la, pandan l al avè m Pòtoprens lan, li fè yon bon ti tan, yon bon ti tan, yon bon ti de twa tan apre sa li mouri. Ok, ok. Kounye a la ou pa gen manman, ou pa gen papa aktyèlman? Non, m pa gen manman, m pa gen papa. Ok. Pandan li vin mouri a, epi ti tan, ti tan m ap fè Pòtoprens, wi, m wè bagay yo kòmsi pa fasil. Wi, m konn ap mete disèl anba lang. Ah bon? Wi, pou m pase jounen. Èske ou konn ap pase jounen grangou san. Wi. Lè m pran lari tou, pa konnen yo bat mwen, a m vin pa ka viv konsa epi m retounen Okap. Retounen isit, donk sa di isit la plizoumwen bon pou ou konparativman avèk Pòtoprens lan? Monchè, li te bon wi, men se jan lè m te konn soti y ap bat mwen, wi, m te vin retounen lakay grannanm, Ah, ok, ok. Men ann di li menm li konn vire la Sendomeng lè yo ba bon isit, men ou konn al Sendomeng tou? Ou konn fè eksperyans Sendomeng lan? M konnen, m te fè, lari t ap fèt. Depi se lari t ap fèt, misye ka chwazi Sendomeng la. M fè eksperyans la avè l. Ok, ok, ok. Ou fè eksperyans lan deja? M fè eksperyans lan deja. Kòman sa te ye? Monchè, kòman sa ye? Sendomeng lan, Sendomeng lan, li pi frajil ke Ayiti a. Ya. Li pi frajil ke Ayiti a, sitou nan moman yo la. Sitou se Ayisyen tou. Wi, moman yo la vin pi difisil pa rapò ak zafè imigrasyon. Wi. E a pou plis imigrasyon tou. Imigrasyon yo ka pran yo voye w nan peyi w. W ap pale de rasis kounye a la ou menm. Blan yo rasis. E a, pwoblèm nan sa k gen an, lè n a prale, ou konnen sa pye nou fè, nou jwenn vòlè, wi. Nou jwenn move moun tou nan wout la k ba nou presyon, pran pou nou, wi. Wè, yo pa tolere nou menm? Ah, ok, ok, ok. Wi. E ou konnen tou, nou se ti grapyay tou. Nenpòt sa k fèt la tou. E nou yo sanble? Se nou yo sanble, nou yo sible. Wi. Men lontan li te pi fasil. Ou te ka gen limpi a bòtò la. Ou ale kote w vle. Wi, men kounye a la li pa bon menm. Li vin bokou pli difisil. Wi.